gwo salitasyon pou ou, sa fè nou vrèman plezi paske w ap gade videyo nou. E nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye. Ou menm tou k ap gade videyo nou pou premye fwa, gwo salitasyon pou ou tou. E nou swete ke w anfòm. Epi n ap raple w ke yon sèl jan w ka sipòte travay la, se gade adwat, peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè. W ap wè ti klòch parèt, retire l sou pèsonalize, mete sou tout. Lèske w mete sou tout, w ap wè ti klòch lan pouse de ti zòrèy kite la, sa vle di YouTube ap voye di w chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou p ap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Mèkredi 16 desanm 2020, nan moman n ap pale a la, lapolis anndan Vilaj de Dye. Ok, nan moman n ap pale a la, e fòk mwen di ke gon gwo dispozisyon ki pran jodi a maten an la. E menm ti machann o nivo de Pòtay Leyogàn pa gen dwa travèse. Donk lapolis pa kite okenn moun donk e rantre nan perimèt kote ke l ap mennen operasyon an, donk sou Bisantnè, egalman nan Vilaj de Dye. E Brown, kòman nou ye? Bienvenue donk a la rubrique Pawòl Geto. E nou pral gen tout detay avèk Brown Larose epi Laskè. Donk nan ribrik Pawòl Geto. Brown, kòman nou ye? N anfòm Louko, nou salye tout moun ki sou panèl la la. Orlando, bon bagay. E ou konnen ke randevou a chak mèkredi fòk nou vin bay dòleyans sa k pase nan geto a. E bon, depi semèn pase nou konnen ke geto k fè plis la une nan peyi a se Vilaj de Dye. E nou konnen ke lapolis gen operasyon ke l ap mennen nan geto a, Vilaj de Dye. Depi maten. Depi maten. E lapolis kadriye perimèt depi bò komisarya Pòtay Leyogàn. Okenn machin pa penetre nan perimèt sa a, machann pa rete. Menm moto pa antre. Menm moto pa antre. E nou jwenn tout inite yo nèt. Yo kadriye zòn nan e gen anpil tir k ap fèt nan zòn nan e lapolis resi ke penetre nan perimèt Vilaj de Dye. Donk lapolis aktyèlman la antre nan perimèt la menm. Antre nan perimèt la menm. E nou panse ke de tout bagay ke n ap pase e nou wè ke kote ke entèvansyon lapolis te fè depi semèn pase ke kay kraze e gen kèk moun ke yo arete. Donk sa fè twazyèm entèvansyon ke lapolis fè Vilaj de Dye. Twazyèm entèvansyon. E aktyèlman la yo anndan vilaj la menm. Yo anndan Vilaj de Dye. Trè byen, trè byen. E kanmenm, Louko, nou konnen ke peyi a la gen gwo pwoblèm o nivo de ensekirite. E nou menm si n ka idantifye ke pwoblèm ensekirite nou ka di se kèlke zòn e pa tout nan peyi a. Men zòn ki bay pwoblèm yo, yo fè penetrasyon nan lòt zòn. Sa vle di ke kòm lapolis la te pwomèt popilasyon an, y ap espere ke pou fèt Nwèl la, yo ka pase yon bon Nwèl, ke nou pa konnen ke n ap swiv. E n atann repons lapolis. E jounen jodi a, Louko, m ap di w yon bagay, nou menm, daprè pawòl Geto, konsta ke n fè nan peyi a, gen anpil bagay lèd k ap fèt ki pa pale, men nou menm anndan geto a, nou konnen yo fò n pale. Aktyèlman la, anndan Jenèf, ou ka konsidere gen de twa blòk ki pa nan bagay sal, men gen nèg ki nan Jenèf, swadizan ke, e lè yo pale de Jenèf, k antre nan fè vye bagay ankò. Jenèf wi! Yeah. Donk, gen de twa blòdè nan Jenèf la ki pa nan anyen yo menm. Yo safe. Men gen anpil nèg la nan Jenèf la ki nan vye bagay, ki nan vye bagay, ki retounen nan vye bagay. Retounen nan vye bagay. Nou menm, konsta ke n fè, e chen k abitye manje ze ap toujou manje ze. Men se klè, se klè, se klè. Si pa rapò gouvèneman te konn jere yo, ou vin rive ankò, ou bloke yo, ou pa jere yo. E nèg la gen zam nan men l, fò l achte bal, l ap travay. L ap travay, l ap travay. E m di w. Donk sitiyasyon vin pi frajil kounye a. Vin pi frajil. Ke n te di isi a deja, e madam, mesye, nan emisyon Maten Deba. Wè. A wè. Kounye a la, sou wout Lasalin, kèlkeswa bakòp, kèlkeswa kamyon manje k ap pase, si pa gen yon bakòp, yo pèdi li. Sou Lasalin nan, wi? Yeah, wi, wi, wi. Men sa gen lontan sa, wi. Ha, men nan moman la. Sa gen lontan ke l konsa. Wi, non. Li te vin kanpe. Li te vin kanpe. Pa rapò de federasyon, li te vin kanpe. Men pouvi ke genlè pa vin gen jesyon o nivo de federasyon. Lè m pale de jesyon, kòmsi yo te konn jere nèg yo. Jere nèg yo, wè. Yo pa jere yo. Men nèg ki pa gen konprann yo, yo menm yo p ap rete, yo pa gen kòb nan men yo, yo oblije retounen nan sa yo te konn fè a. Oh la la. Se pwoblèm sa k vin gen la a. Donk Jenèf vin remelanje yon pati nan nèg yo. Wi. Nan kesyon kidnapin, asasina, move zafè, vòlè, vyòl, tout kalite bagay. Non, nou menm nou poko konsidere ke kidnapin nan, non, e pa rapò nan zòn n ap pale yo. Nou plis kwè yo pran kamyon manje. Yo pran kamyon, wè, manje. M pa konn si se grangou. Se yon kidnapin li ye. Se yon kidnapin li ye, se yon kidnapin li ye. Just e pa moun yo leve, se kamyon manje yo leve. Kamyon, wi. Bon. Nèg yo fè yon dap piyanp, dap piyanp, wi. Se yon kidnapin ke li ye. Dap piyanp. M ka di w se de jou an jou, espektak mesye yo te konn fè yo retounen avè l ankò. Tankou yo retounen fim nan ankò. Men nou konnen kanmenm peyi a jan l vin ye a, e m vin wè yon bagay tou, se paske manke enjeksyon fèt, manke enjeksyon ki fèt nan geto yo. Nan geto, wè, wè. Paske n ap gade, ouvèti lekòl fèt, pa gen sibvansyon. Pa gen sibvansyon eskolè. Desanm nan rive, pa gen asenisman. Men ann serye, bon, nèg sa yo gen gwo zam nan men yo, sa pou yo fè? Non, fò yo viv, fò yo viv, fò yo viv. Si pa gen apezman sosyal, w ap toujou jwenn jan de bagay sa yo. Madam, mesye, nou menm k ap tande emisyon Maten Deba nan moman n ap pale a la, m espere ke nou note sa k ap di yo la nan ribrik sa a, Pawòl Geto. Pou n ka gen yon pi bon ide, yon meyè ide de sitiyasyon latè a nan lari a. Donk jodi a, n ap repete l ankò, se mèt kòt pou veye kò. Donk fò nou trè pridan paske pa bliye ke nan faz nou ye la kote lapolis ap goumen pou l bay rezilta. E nèg ki gen zam yo, se dènye batay la y ap fè yo menm, le tout pour le tout. Mentnan si yo kwaze ak yon polisye, m p ap ba w manti, premye bagay y ap fè se kraze l, paske se dènye batay la. E menm jan tou, se lajan yo konnen ki gen yon kote pou y al pran, yo pral pran l paske fòk yo ka kanpe nan batay final sa a. E pa bagay piti ki la non. Se gwo batay k ap fèt la. E de jou an jou, batay la ap plis ogmante. E kèlkeswa moun la, ann swiv jiska 7 fevriye. Bagay la pral pi di, Louko. Jiska 7 fevriye. Gen nèg la. Ke n te di sa nan Maten Deba. Wi. Gen nèg la ki p ap pèdi pou ti ekip, non. Non, li p ap pèdi pou ti ekip. Non, li p ap pèdi pou ti ekip. Si l ap mouri, l ap mouri. A zam nan men l. A zam nan men l. Li p ap pèdi pou ti ekip. E nou tande ke gen anpil bagay ke ki t ap pale, nou konnen gen nèg ki te tante ke fè lòt paspò pou al lòt kote. Wi, m tande sa. Se yon verite l ye. Se yon verite. Se yon verite l ye. Menm bagay yo te fè pou Ti Grèg Kafou Fèy la. Wi, wi. E menm bagay. Paske la, bwa mare, nèg yo pa p kanpe la. Yo pa p kanpe. E sitou, nèg sa yo te konn ap travay pou pouvwa an plas. Jounen jodi a la, e w ap wè neglijans ki vin gen an, m pral di w neglijans ki vin gen an, nou konn fè analiz. Te gen BSAP. Nou wè sa k rive BSAP e pandan prezidan t al Wanament. Wanament, wè. Gon lòt kò la, ANI. Prezidan vin neglije mesye federasyon yo, li plis konsidere de BSAP avèk ANI kòmsi ki te ka ba l rezilta. Kounye a la, bagay la pa, farin nan pa vin nan menm sak. Sa vle di se yon gwo batay k ap fèt la. Donk gwo fristrasyon anraje la. Anraje. Men si w te konn jere nèg yo, ou pa jere yo. E nou tande Ti Lapli t ap pale, te gen jesyon ki te konn fèt ki fè yo te poze, yo pa jere yo. L oblije pran lari, nèg li yo al frape, paske nèg avèk zam ap gade, nèg la gen madanm, li gen pitit, li oblije pran lari. Men kounye a la, lòt nèg sa yo tou yo menm, ou pa jere yo, ou wè pita pral pi tris. Ou konn sa k di nan kesyon zam nan, e nou menm k ap tande emisyon Maten Deba, nan kesyon jere nèg a zam nan. Jere nèg a zam nan, li pa janm satisfè. Ditou. Ou wè nèg a zam nan, li pa janm satisfè. Jodi a ou jere l, epi l ba w yon poze. Aprè yon mwa l tounen sou ankò, kòmsi avèk li menm presyon. Bon, ok. Donk ou gon jesyon pèmanans ou toujou ap fè. Ok, Louko m pral di w yon bagay ban. Lè ou pran yon nèg ki parèt ki leve yon moun, li di moun nan ba l 100 000 dola ameriken oubyen 500 000 dola ameriken. E moun sa k nan men l lan l fè yon jan ke l ba li l. Nèg sa, ki travay ou pral ofri l pou l asepte avè w? Non, ditou pa. Okenn travay. Okenn travay. Donk ankò se fason n ap fè politik lan, madanm mesye, ki kreye sa a. E m toujou di sa nan emisyon Maten Deba, madanm mesye, se yon peyi ke n genyen. Nou pa gon savann. E fò chak moun ta pran responsablite yo jodi a. Le pire va arriver. Tande byen, m espere nou konprann. Le pire va arriver. Paske nan match final sa, ni du kote du gouvernement, ni du kote de l'opposition, ni du kote de la police, ni du kote de bandi, pa gen youn ki ta renmen viktim menm. Donk moun k ap viktim nan se ou menm. Se popilasyon an. Ou k ap viktim. Donk se mèt kò veye kò. Fò nou fè trè atansyon. Kòman ou ka fè mande nèg ki gen zam nan, epi li annik li depoze zam nan konsa, sou ki baz? Pandan ke lapolis ap trake l, pandan ke lapolis ap chèche l. Pandan ke lè lapolis kwaze avè l, pa gen chans. Wè fen dane sa, e de ka, oubyen l sa oubyen l pa sa. Men manman pitit mare vant. Laskè kòman nou ye? Bon, ou konnen nou la, Louko Dezi, nou la, n ap salye tout moun, n ap salye tout Getonèt an jeneral, n ap salye tout moun ki nan dyaspora, n ap salye tout fan gwo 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 cho sa ki se Maten Deba, espesyalman Pawòl Geto, chak mèkredi, nou konnen pou nou pote doleyans geto yo ba nou, doleyans moun ki pi mal yo, doleyans kote moun ap viv nan malabou dlo sal, doleyans kote lè moun nan e ka fè tout mache l anpi l ap manke yon kantite bagay, se kay vwazin nan li pral pran yon ponyen sèl, se kay vwazin nan li pral prete yon pilon, se kay vwazin nan li pral prete yon recho, yon chodyè, se vi sa yo nou menm nou vin pale. Jodi a m ap pou m ka e pou nou ka ale, pou nou evite twòp e konfli nan sa nou genyen nan Pawòl Geto jodi a. Nan sa frè a t ap di a. Mizapa kesyon e Vilaj de Dye a, sa nou genyen nan Pawòl Geto jodi a? Bon, e pou m ka fè yon ti rale sou sa frè a t ap di a, men m p ap twò mize ladan l. Pawòl e nèg anndan vilaj yo la, yo gon sèl slogan la. Slogan yo gen la, yo di polis la pa nasyonal. Slogan wi. Yeah, polis la pa nasyonal. Anndan vilaj la wi, polis la pa nasyonal. Polis la pa nasyonal. Poukisa yo di sa? Paske polis la pa ka pile vilaj vre. Polis la pa ka pile vilaj vre? Yeah, si w nasyonal fò w ka pile tout kote ki anndan peyi a. Wi men aktyèlman lapolis anndan. Wi, se sa yo te di. Bon, kòm y ap fè penetrasyon la, y ap fè penetrasyon, paske ban m di w, geto se konsa l ye. Se sa fè w ap jwenn gen anpil moun li menm, lè l nan geto a li menm li di w bon l nan geto l ap batay pou bon. Pa janm kòmsi, fòk kòmsi zòn nan netwaye nèt pou lè polis antre ladan l pou l jwenn tout ti kwen, tout wout ki gen anndan geto. Paske geto a kijan l ye? Nèg yo, nèg ki gang yo anndan geto a, nèg k ap batay ak lapolis yo, nèg yo pa kenbe menm estrateji chak jou. Se chak apre yon poz batay la, anpi yon lòt estrateji bay. Kòmsi ou menm polis la ka ap vini la, anpi pandan polis la parèt nan pwent vilaj la, l ap antre, anpi si yo pa t gen kontwòl kote l te antre a, se kòmsi l gentan pile yon, li te mèt te pile yon 1 mèt 50, kote l pile a l pa ka antre anndan nèt, si l pa ka, nan fon geto a janm manyen vre. Moun ki wè k pral viktim nan kwen nan fon dèyè geto a, se ba l eskiz yo. Ou konprann? Se bal k ap pase, kòmsi m ta vle di w, bal la tire anpi l al tonbe, li viktim moun nan. Men li pi frajil pou moun ki devan nan antre zòn nan. E lapolis tou, pi vit, pi vit, pi fasil, yo toujou antre nan pwent zòn nan. Anpi yo di yo antre nan zòn nan. Devan. Yeah, fòk yo jere sa. Sa vle di lè w antre nan pwent zòn nan, ou pa antre anndan zòn nan vre. Paske nèg, kòmsi m ta vle di w, gen jwè devan. Jwè devan an li menm, se li k ap kontwole. Si l gentan wè yo rive sou li, se nèg ki pou soufle, ki pou fè konnen yo anvayi. Nèg ki pou fè yon bal anlè anvan, oubyen yon de bal anlè pou mete tout lòt sòlda yo, pou mete menm jeneral la sou men l, zòn nan okipe. Sa vle di nèg sa yo ka travèse yo. Si w fin travèse yo, gen kote w p ap ka pile. Paske geto li menm, menm ke w pa wè barikad la, li toujou barikade. Paske gen nèg nan tout kwen yo. Egzanp, si nèg la pa t gen kontwòl kijan w te fè antre, w ap jwenn yo pral chache konn kijan polis la fè antre epi pou l vin pile pwofondè sa, pou l antre nan pwofondè sa anndan geto a. Kote l antre a la. W ap wè si gen de twa do kay ki pi wo, la yo pral oblije met jwè ladan yo. Jwè k pral ladan yo a la gon milye, gon kote l pral kontwole. Sa vle di kote l pral kontwole a la l gentan konnen, la depi chèf la parèt la te mèt se sou machin te mèt se a pye la y ap gentan wè l, li p ap menm ka rive nan bouch zòn nan menm. Ou konprann? Sa se pawòl geto. Antouka, se gwo operasyon. Wi, pou nou di, pou nou di moun yo kisa ki ap pase la anndan geto a, ou konnen jan nou di l la, nou p ap mize sou sa k ap pale a lè Vilaj de Dye, epi n ap rete tann pase nan geto a la, se Nawèl k ap wè l. Ou konprann? Geto a se Nawèl k ap wè l. Nawèl k ap wè l. Pase nou konnen depi se fen dane anndan geto, bagay yo di, bagay yo rèd. Lè m di bagay yo di, bagay yo rèd, ou pral jwenn anpil moun la k ap mouri la. W ap jwenn moun, w ap jwenn anpil mi la k ap ekri rest in peace, w ap jwenn anpil flyers k ap kole k avèk foto moun k ap make adye entèl, nou p ap janm bliye w, w ap jwenn anpil bandwòl anlè la. Se pa sèlman a bal moun yo ap mouri. Pase nou kontan, nou kontan konnen depi se geto ou pral jwenn gen anpil moun ki malfektè kòmsi moun ki ki pral fè dèyè e byen epi ou pral jwenn anpil sakrifis k ap fèt, moun k ap simen grenn sirèt atè anndan geto a. Gen depi ou wè se fen dane, mwa desanm, anpil moun simen grenn sirèt atè. Simen grenn sirèt atè pou timoun yo, kòmsi timoun k ap pran grenn sirèt, w ap jwenn gen moun la k ap fè sakrifis la pou biznis yo la. Ou konprann, w ap jwenn moun ap fè sakrifis yo pou biznis yo la. W ap wè gen yon nèg la, yon jèn gason ki te fè yon derespektan oubyen yon jèn fi ki te fè yon derespektan, yon frekansite la, avèk yon granmoun nan, w ap wè granmoun nan te ba l ane a la pou yo pa t konprann se li ki te tiye l la. W al wè 31 desanm nan li ka mouri, ou ka jwenn 29 li ka mouri, 28 li ka mouri. Se konsa bagay yo ap avanse. Sa vle di geto li menm, li trè frajil. E la tou ou pral jwenn gen moun la, gen moun, gen moun la ou pral jwenn paske chak lè wè fen dane fini anndan geto a kòmsi lè yon lòt ane moute, ou pral jwenn gen nouvo biznis ki kreye anndan geto. Nouvo biznis ki kreye. Paske se moun kòmsi sakrifis fèt avè yo, yon ta de bagay fèt. Se sa yo ke ou pral vin jwenn ki pral gen anndan geto. E sitou li pral frajil, ou pral jwenn gwo pakèt nèg ki menm nan mwa sa la k ap lwe zam anndan an la. Sa vle di k ap lwe yon zam pou 400 dola, k ap lwe yon zam pou 500 dola pou l al fè lari, pou l al bwase. Kòmsi nèg sa li menm se li menm ki pale cho a. Se li menm lè l rive sou ou a depi l di w ba l sa k nan men w lan ou pa kouri ba li la, rapid la, li p ap pèdi tan avè w pou yo pa gentan vin kenbe l. Paske si yo kouri dèyè l, prensip la yo lwe zam anndan geto a, si yo kouri dèyè w zam nan pèdi sa e biznis pa w w ap remèt li kanmenm. Kanmenm, w ap bay li kanmenm. Sof ke w ta mouri. Si w mouri, nèg la kontan konnen zam nan li te ba w li, li pèdi l, li pèdi l. Si w pran prizon tou, yon long tan w pral fè nan prizon an, li pèdi l. Men depi l prete w zam li pa gen bagay manke mouri rive vit. Pa gen manke Pa gen w ap vini tou swe tou bouke, m manke mouri, bagay zam pèdi. W ap remèt li zam nan, enben se sa fè lè nèg la lwe zam nan pou l al bwase la, nan moman sa, nan mwa sa yo n ap pale a la, anpil nèg ap lwe zam, ou konprann? Nèg la ka lwe zam nan pou 400 dola, 500 dola, lè l rive sou w, l di w ba l sa k nan men w lan, si w pa kouri ba li l, l ap l ap pete bal sou w, l ap fizye w, l ap fizye w li pran l, paske li pa pral nan twòp tele tete, li pa pral nan pale anpil avè w, anpil distans pou w ba kòb vin kenbe l, pou pèp, pou pèp souvyen an vin pran l lapide l, ou konprann, pou pèp vin lapide l, epi li menm pou l pèdi pou ti ekip, ou konprann, sa vle di w ap jwenn nèg yo e bagay bèl jwè y ap jere la, se sa k ye la, anpi nan geto a la, tout moun yo nèt. E vatan satan nèt, y ap di la pou ane a. Vatan satan. Pou ane a la. Wè, vatan satan. Yeah, pou 2020 sa k pwale a la. Vatan satan. Li pa vin pèdi pou ti. Yeah, pou kowona, peyi lòk. Vatan satan. Vatan satan. Yeah, pou ane 2020. Vatan satan. Pou 2021? Pou 2000, wè, pou 2020 ale. 2020 la, wi. Yeah, e sa slogan sa moun yo la, yeah. Vatan satan. Trè byen. Antouka, sa pou n retni nan entèvansyon Laskè a, se ke zam yo, yo lwe nan geto a pou 400, 500 dola. Lè nèg la lwe yon zam, depi w wè l pran lari a, se yon manje cho l ye. Sètadi ke depi l parèt sou l di w ban m sa, ou pa bay li, ou atè. E paske lè l tounen nan geto a, fòk li remèt zam nan. Kenenpòt jan. Ok? Pa gen bagay manke mouri. Amwen ke li mouri oubyen l al nan prizon. Men kesyon nan di w li pa nan prizon, li pa mouri epi zam pèdi. Nan geto, zam pèdi, non. Non, w ap remèt li. A, e li k ap pran l. E nèg k ap lwe zam nan li menm li gentan gen anpil alye. Lè l di w li gen anpil alye a. Deja. Deja. Sa vle di li gentan se yon pi gran kolòn pase w. Deja, wi. Se gran kolòn li ye li menm. Sa vle di lè l gran kolòn nan li menm la, nan moman an, si w lwe zam nan li menm kenenpòt jan, e w pou pase, oubyen w ap jwenn gon lòt nèg k ap di w konsa, men, enben, men zam sa yo, w ap fè de. Sa vle di yon zam pèdi pou de. Yon zam ka pèdi pou de. Yon zam pèdi pou de. Yon zam pèdi pou de, sa vle di pou nèg pou al taki a, pou brase, pou remèt nèg a zam ni. Sa vle di ann atandan toujou nèg a ba w sa. Sa vle di la nan moman la, nèg yo trete zam yo kòm biwo yo. Kòm biwo yo. Yeah, yo trete zam nan kòm biznis. Wi, kòm biznis, yeah. Yeah, kòm antrepriz yo. Si yon nèg gon de zam, li lage de zam nan pa jou, sa ba l 1000 dola. Gwo, gwo bout antreprenè nèg sa ye. Gwo antreprenè, wi. Wi. De zam, wi. Wi. L ap lwe. Wi, l ap lwe anndan geto a la. Prèske chak jou l ap fè 1000 dola, wi. Minimòm. Wi, minimòm, wi. Paske l ap lwe a 500, 500. Wi, 500, 500. Minimòm. Wi, pa jou. E pa, gon lè pou bay li. Sa vle di nèg la li menm li gentan konnen biznis lan cho la li menm. Si w menm depi a 4 è di maten oubyen 5 è di maten, w ap pase lwe zam nan, pandan w pase lwe zam nan, li gentan di w konsa, monchè, gade, 10 è pa an dwa bon, pote zam mwen ban mwen, papa. Ou konprann? E sa fè gen de nèg, se a 4 è di maten yo, sa vle di nèg sa li menm, li, 4 è, 5 è yo leve moun, yo friz moun. Yeah, li pran lari a la mwatye moun, mwatye bèt. Li pral fè sa l pral fè a pou l antre, pou l antre pou l gentan bay nèg la zam nan, pou gon lòt nèg li menm a 10 è a li menm k ap vin pran l. Ou konprann? Pou fè 10 è, 11 è, midi. Ou konprann, midi oubyen inè fò l pote zam nan vini. Ou konprann? Sa vle di li menm, nèg sa li menm, si jou a gen lavant, sa e bèl lavant li ye li menm. Bèl lavant, si jou a gen lavant. Bèl lavant. Bèl lavant. W ap wè nèg la la li menm li ka fè nenpòt 2000 dola pa jou, li ka fè 3000 dola pa jou, pandan li gen zam l ap lwe. L ap lwe zam, epi l tou fè biznis vann bal tou. Ou konprann? L ap vann bal tout bagay. Imajine, madam, mesye, yon jèn gason ki abitye lwe zam. E yon nèg k ap fè kamyonèt pou yon moun, rèv li se pou l vin gen yon kamyonèt tou. Wi. Si nèg la abitye lwe zam, se zam li abitye lwe, e li lwe zam nan, l al travay nan lari a, li peye zam nan, l tou gen zam nan nan men l. Ou wè kijan polisye yo mouri a? Ou wè lè nèg la kwaze avè w gen zam sou ou? Premye reflèks li se pou l elimine w paske se zam nan l bezwen. Lè yon polisye pèdi kò l nan lari a, ebyen, yo mete limyè wouj sou polisye a. Ebyen, yo desann polisye a, yo asasine polisye a. Premye bagay yo fè se zam nan yo pran wi. Sa rele antèn. Antèn. Yo met antèn nan nan bounda tèt polisye a. Sa vle di polisye a la li menm antèn nan k nan bounda tèt polisye a, polisye a pa gen kontwòl li. Se kòmsi se yon kou nèg la ap vin fè nan kafou kote k gen chèf la. Antèn nan ap di l chèf la deplase la. Deplase la. Anpi pandan chèf la deplase nèg k ap vin fè aksyon an l ap parèt li fè l. Oubyen tou se polisye a kòmsi moun yo bezwen an. Paske gen nèg ki lwe zam nan tou e pou l al fizye yon moun. Yon moun li gen yon kont avè l, yon moun ki gen yon pwoblèm avè l. Sa vle di l di kanmenm l ap fizye moun sa, l pa bezwen pral depanse pil kòb paske l di l gen kran l ka fè l. Li ka fè l li menm. Li pa bezwen pral peye yon tiyè pou tiye moun nan pou li. E li pa ka fè l avèk zam pa l. Li pa ka fè l, li pa gen zam. Li pa gen zam, yeah. L ap lwe yon zam. Li lwe yon zam, yeah. Epi l ap chache w kote w ye a epi pou l jete w. Sa vle di ke nenpòt jan, e sa fè yo di w geto a frajil sou tout fòm. Sa vle di moun wè moun, moun pa. Geto moun pa moute sou moun konsa non. Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay moute sou moun non. Paske gon bagay nan geto tout moun ka fè. An geto moun pa moute sou moun konsa. Non. Paske tout moun ka fè nan geto a. Wi, gon bagay tout moun ka fè. Ou ka wè nèg a timoun nan, pandan ou ba l yon zoklo pi devan li pral fè w peye l zoklo a. Wè, l ka fè l. Ou bon kwa ou ka panse ke ou gen kè, ou gen klen, ou gen tout ekip ou. Epi pandansetan ou panse ke ou se chèf, ou gen zam nan men w, ou fè nèg la yon bagay. E pandansetan l ka boule grenn jeneral la. Ou konn sa l ap regle pou jeneral la? Epi li pral jere w. Li pral fè ti djèl la ansanm avè w. Sa k gen plis kran pase. Donk se respekte moun nan geto a. Se respekte moun li ye. Sa vle di w ap wè menm jeneral la li menm li gen moun li gen respè, li dwe gen respè pou yo. Paske li menm, sa k pou di w gen anpil moun nan geto a, anpil ti lepè malfektè tout bagay. Kounye a nèg la pral dakò vin bay nèg sa a presyon la pou li pandan se ti malfektè k ap fè travay li pou li nan zòn nan. Tankou se yon manbo k nan zòn nan k ap fè ti travay pou li paske li pa gen pitit li ki nan kleng nan ki gen zam. Li pral dakò vin ba l chalè nan zòn nan pou l fè l kite zòn nan? Li p ap kite l. Sa vle di tout. Madam, mesye, vous êtes à l'émission Matin Débat, sa se ribrik Pawòl Geto. Ann ale mesye, n ap resevwa atis lan. Bon, kanmenm, nou konnen an pawòl geto, nou menm, nou pa al nan geto a pou n chache, pou n fè ke, pou n moutre geto a se sèl moun a zam. Nan geto a, nou gen tout kalite de moun. E sa fè ke nou toujou fè sa ke, menm lè gen kannal nan geto a, nou fè menm mesye ki kenbe zam yo pale, men konsa tou gen talan nan geto a, fò n fè yo pase an prezantasyon. E kanmenm, nou gen yon jèn atis k avè nou, ki soti nan zòn Jerizalèm. Edi Jerizalèm. Edi Jerizalèm. M panse ke kanmenm misye ap pase an prezantasyon. E Andy, kanmenm ou nan emisyon Maten Deba e ou nan ribrik Pawòl Geto. Kanmenm, eseye pale ak gran piblik la pou w eksplike yo kòman w ap viv anndan Andy Jerizalèm, kòman w ye? Anfòm? M ap salye tout moun ki sou panèl la la. Se yon plezi ke m bò kote nou. Monchè, m toujou ap tande w Louko. Wè, mèsi man. Felisitasyon, kenbe la brother, Bondye konn tout bagay. Mèsi anpil, mèsi anpil. E a vrè di ke mwen se Andy Jean Baptiste, mwen se yon jèn atis, men non atis mwen se Andy Jerizalèm 7, men m rele l Jerizalèm, e paske ou konnen men m toujou, se yon nèg m toujou renmen li labib, ou konprann. E nou konn sa ki sa Jerizalèm nan, site de Dye. Kote w jwenn non Andy Jerizalèm nan? Kote w jwenn li? Monchè, pou m byen di w, se jis pandan m nan estidyo an. Men m abite Jerizalèm 7. Ok. Men pandan ke m nan studio a, m annik jis pandan m t ap fè yon mizik ki titre Pèp Bèbè. E m fè yon mizik ki titre Pèp Bèbè ki pale de reyalite peyi nou an. Ok. E pandan m nan studio a, anpi tou, yon flo annik pase nan tèt mwen, ann di Jerizalèm 7, epi dat 7. Ok. Anpi tou, m tou kenbe l, sa tou vin yon slogan. Bon bagay. Ou konprann sa vle di, m ap frape trè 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 pozitif. Bon. E m kontan, m kontan la, se yon plezi ankò. Ok, konbyen mizik ke w genyen ki jodi a disponib sou YouTube? Bon. E èske w gen yon album ki disponib? E konbyen mizik ou pwodui deja? A vrè di ke mwen gen 2 mizik konplè, yon mizik ki titre Pèp Bèbè, plis yon lòt track ki titre Mwen Renmen m fè avèk yon demwazèl, yon mizik love, plis mwen fè yon freestyle ki rele Freestyle Chinwa ak tout videyo. E n ap ka al kontanple l sou YouTube. Non chanèl YouTube la se Atis Andy Jérusalem. E anplis tou m fè yon mizik Kowona Reyèl. Kowona Reyèl. M fè l ansanm avèk yon pleyad datis ki se, m ap site pou Mirla e Edwin. E anpil gwo atis, se yon trè bèl mizik men m panse nèg yo t ap videoklipe l. E bon, n ap frape, n ap frape. Ok, Pèp Bèbè, sa w di nan tèks sa a? Bon, e mizik la defini tèt li. Paske se twòp krim pou ti pèp la.